Legliz. Legliz se sèl enstitisyon atravè lemond ki atire la prezans de Dye sur tè. E Bib la di, lè legliz la anlve, la prezans de Dye, prezans Bondye pap sou tè a ankò, sa vle di legliz la li menm li pwale avèk tout prezans Bondye. E se konsa latè pwale dan lagoni, e sa nou wè jodi a, li pral pi mal paske pap gen moun kap priye e pap gen pèp sou latè kap atire la prezans de Dye. On di legliz se le royaume de Dieu d'où Jésus règne etant que roi. Dans Matthieu chapitre 16 le verset 13 à 19, Jésus dit, je bâtirai mon église. C'était à Césarée de Philippe. Jésus-Christ dit, je bâtirai mon église. Poukisa Jezi di, Je bâtirai mon église? Sans doute, à Césarée de Philippe, il y avait d'autres églises, d'autres églises à Césarée de Philippe. Paske Jezi idantifye, li pèsonifye legliz la a li menm. Li di, Je bâtirai, m ap bati legliz mwen an. Donk, après la résurrection de Jésus-Christ, la parole de Dieu dit, Jésus-Christ a lancé un mot d'ordre, une recommandation à ses disciples. Dans Acte 7, le verset, alors Acte 1er, le verset 7 à 8, Jésus-Christ dit, Monsieur, je vous recommande de ne pas s'éloigner de Jérusalem. Li di, pa kite Jérusalem, pa deplase, men tann sa Papa m te pwomèt nou an. Jan te batize nou nan dlo, men nan jou k ap vini yo, n ap batize nan Sentespri. Nou va resevwa yon pwisans lè Sentespri a va desann sou nou. Konsa, nou va sèvi m temwen nan Jerizalèm, nan Samari, nan Jide ak nan kat kwen latè. La vocation de l'église ou la mission de l'église, c'est de témoigner Jésus, parler de Jésus, proclamer Jésus partout dans le monde. Dans Matthieu 18, le verset 28, dans Marc 16, le verset 17 à 18, Jésus-Christ dit, allez partout, prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, et celui qui ne croira pas sera condamné. W ap gade, avan menm Jezi monte nan syèl, li te voye disip yo de pa de, li voye yo ale dans les zones avoisinantes pou y al preche levanjil. Alò, levanjil, c'est le message, c'est la bonne nouvelle, donk, ki se la puissance de Dieu pou kapab sove lèzòm, sove de la maladie, sove de la mort, sove de l'enfer, et cetera. Donk, on dit l'évangile, c'est l'instrument que Dieu emploie pour sauver tout homme qui croit en Jésus-Christ, d'après Romains chapitre 16. Dans Acte 2, le verset 42, se lè legliz la te inogire. Bib la di te gen kat sèvis legliz la te konn fè. Premyèman, yo te konn chita pou kapab tande apot yo dans l'enseignement de la parole de Dieu. Dezyèmman, yo te konn pran sentsèn ansanm. Twazyèmman, tout sa yo te genyen, yo te mete l ansanm. Konsa, pa t gen endijan nan mitan nou. Tout moun te genyen dekwa pou yo te manje. Katriyèm sèvis yo te konn ap fè, se te priyè. Dans Apocalypse chapitre 1er, chapitre 2, chapitre 3, Jésus-Christ repwoche sèt egliz ki étaient en Asie Mineure, e jiskaprezan legliz sa yo la. Jezikri pa t repwoche yo paske yo pa t bati lekòl, li pa t repwoche yo paske yo pa t bati lopital, yo pa t konstwi sant de sante, yo pa t konstwi gwo endistri pou te bay moun travay. Li repwoche yo paske yo pa t mennen yon vi ki senp, yon vi ki te agreyab a li menm. Dans Matthieu chapitre 25, Jezi repwoche disip yo paske yo pa t al wè moun lopital, yo pa t al vizite moun nan prizon, paske yo pa t bay moun ki lwen lakay yo kote pou yo rete. Si Jezi repwoche legliz la paske yo pa t al wè moun nan prizon, paske yo pa t al wè moun, yo pa t bay moun kote pou yo rete, paske yo pa t al wè moun lopital, se si ke legliz la, Jezi pa t fè l pou l te konstwi lopital, konstwi lekòl, pou l te konstwi. m te ka di endistri pou bay moun travay. Donk, Jezi te fè legliz la, nòmalman, pou te kapab atire la présence de Dieu sur terre, e legliz la te la jisteman pou kapab, m te ka di, mennen moun bay Bondye. Donk, isi, nou kapab wè misyon legliz la, li pa chita nan sa moun yo ap di deyò a. E mesaj sa, se yon emisyon ke nou prepare e yon panèl nou gen pou nou konpoze jisteman pou nou kapab ouvri zye moun yo. Poukisa? Paske jodi a, nenpòt moun nan lari a pale sou nenpòt sijè. Moun nan pa konnen kisa legliz la ye. Li pa konnen qu'est-ce que l'église, quelle est la mission de l'église, quelle est la vocation de l'église, epi li prè pou l fè tout deba. Ou gen dwa yon gwo jounalis, ou gen dwa yon enjenyè, ou gen dwa yon medsen, men ou pa yon pastè. Ou ret nan liy ou, ou gen dwa yon pastè, frè Valo, men ou pa yon pastè, ou pa yon pastè vokasyonèl, pastè Benson. Sa vle di, ou pa ka tout sijè. Jodi a, tout sou Facebook, tout kote ou jwenn des déclarations sanguinaires contre l'église, kòmkwa legliz se youn nan responsab sa k ap pase nan peyi a. Okontrè, se sa jodi a ki fè White Rock fèmen, se sa ki fè Ebenezer gen plizyè legliz, pa egzanp, Nazaréen e Maison de Refuge. Tout legliz sa yo fèmen pòt yo, poukisa? Paske yo sible yo kòm moun ki kontribye, kòm enstitisyon ki kontribye nan sa k ap rive peyi sa. Donk, dans la grande mission de l'église, dans la vocation de l'église. Men, pliske nou tout pa ka chita nan yon palè, nou tout pa ka dirije. Donk, nou oblije vote, nou oblije chwazi kèk moun ke nou twouve e ki ka pale pou nou, ki ka diskite pou nou, ki ka pote chanjman pou nou, ki ka devlope kominote kote n ap viv la, ki ka reprezante nou, swa aletranje, swa ann Ayiti, nan palman, tou sa. Donk, nou kapab, alò, nou vote yo nan eleksyon. Genyen yon, alò, yon tèm, alò, an politik, yo pale de souverènte nasyonal. Yo di, la souveraineté nationale appartient à l'ensemble des citoyens. Donk, Haïti est souverain. Ou menm ki fè listwa, ou konnen te gen Jean-Jacques Dessalines, te gen Toussaint, te gen Henri Christophe. Alò, il y a des hommes, donk, ki te konbat, ki te goumen pou te kapab retire nou nan esklavaj, pou te kapab rann nou lib. Paske n'oubliez pas que nous étions tous des esclaves, esklav blan, e jiska prezan, ou kapab wè Ayiti rete esklav blan yo pa rapò avèk dikte ke Ariel Henry, dikte ke senatè yo, depite yo ap pran nan men ameriken, dikte y ap pran nan men Lafrans, nenpòt sa k ap pase nan peyi a, vwa nou pa rive lwen, fòk ameriken pale, tandis que il y a ce qu'on appelle la souveraineté nationale, notre pays est souverain. Poukisa? Paske nou genyen yon konstitisyon, nou genyen yon drapo. On dit la constitution est la loi fondamentale de la nation. Elle détermine la forme du gouvernement, règle les droits politiques des citoyens et organise l'administration publique. Donk, sa vle di, nou gen yon peyi kote yo di nou souveren, nou gen yon konstitisyon ki di men ki tip, men ki fòm de gouvèneman pou nou genyen. Jodi a, pou nou gen yon premye minis, se ameriken pou chwazi l. N ale nan yon, wi, se yon tweet, ou tande gon nèg yo rele fout, m pa konn se fout, m pa konn se merd, m pa konn kòman l rele, konprann, fò l pale, gon oreya, gon radòt, sesi sela. Donk, pye nou toujou mare nan yon tab, e, bon, m pa ka konprann sa k ap pase a la, tandi ke yo te aprann nou sa nan J'aime Haïti ke notre pays est souverain, donk nou gon lwa, donk ki di egzakteman kisa, ki fòm de gouvèneman pou nou genyen. Ankenn lòt peyi, ankenn lòt nasyon pa gen dwa pou yo foure bouch yo nan zafè politik nan peyi nou. Yo di konsa ke n ap viv sou yon rejim, alò, sou le régime de la constitution 1987. Konstitisyon 1987 la ki merite amande, poukisa? Paske lè yo pran yon prezidan, menm si ou vote nèg la eli l prezidan, se tankou yon lyon oubyen yon mouton yo pran, yo mete l nan yon kaj. Sa vle di li pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen paske konstitisyon 1987 la, li pa pèmèt, alò, wi, 1987 la, li pa pèmèt yon prezidan egzèse fonksyon l libreman e tout pwomès ke l te fè nan kanpay, donk gen senatè, gen depite, gon bann nèg ki kanpe.